Apa w ap rale figi w. Men bon, ou pa dakò, ou pa dakò. N al anndan. Si yon moun parèt la. Ou dakò oubyen non? Ben mèsi wi. Ti ji a gou jodi a la. Bon, konnen madanm ou konn fè. Chak jou. Ou konnen travay sa madanm ou toujou konn fè. Ti sòs pwa avèk ti vyann nan. Se bon nèt. M konnen sa. An pasan tou. Mèsi wi. Sèvis talè a. Ou pa janm pap gate bagay. Ou pa gate bagay non. Ta sanble yo di w m ap fini. Tankou jan t ap ban m, t ap di m bay volim, bay volim, bay volim. Wi. Se fini yo di sa ap fini. Men ou konnen de jou an jou bagay la ap vin pi bon, l ap vin pi gen gou. Ok. E an pasan cheri, ou te peye sòl la? Pou m te fè sa wi cheri. Kouman w pa t di m sa? M pa t sonje di sa, men m te di, lè m vin sonje, m di m pral di w sa, epi m vin bliye pandan m di sa la m sonje. Ah. An pasan cheri, sonje m te di m ap sòti. Pa gen pwoblèm cheri. Ekònomize m. Non, m pa, oh, m pa pral cheri. Kote patnè m nan m te di m prale? Ou konnen, depi w pa la, m chagren, san ou lavi m pa gen sans. Se ou m ap tann. Cheri, ou konnen m pa ka fè 5 minit deyò. Ebyen ok cheri. Men patnè m nan ki te di m. Ay! M la toujou. Ou pa t janm mouri non. M la toujou. Non, ou pa tande lè w fè yon ti estène. Se lè ou la toujou. M pa konn lè se bon. Se mòn nan. M pral fè w ban m sa yo, m ka kole la paske m pa gen. Lòt ka sòti. Ap sòti cheri, ap sòti. Ebyen kounye a w prale? Ebyen ok cheri. Li ba w mize non? Fò m al mete w nan wout? Ale. M al mache. Ebyen ok cheri. Sèvis m ap tann ou. De tout fason, pandan Bea pa la kite m pwofite al wè manmi. Sa k pase? Tann dat m ap tann ou la. Wi manmi, ou konnen m gen madanm, m pa ka soti konsa. E bay manmi sa m pa vle tande nan bouch ou a wi. Kòman manmi an? Men kòman pou m rele w? W ap rele m cheri oubyen bebe? Bon. Si Merline tande m ap rele w cheri oubyen bebe, kòman ou panse l ap pran sa? E kisa m ye pou ou? Manmi m. Manmi w. E poukisa w fè m pran tout tan sa la, tann dat m ap tann ou? Men m di madanm mwen an, m pa t ka fè li. Madanm ou, e mwen menm sa m ye pou ou? Ou pa madanm mwen non, w pa bon vye grenn kraze. Sa w ouvè dan w di? An e sa w di? Li poko twò ta non pou m mete w nan cho la. Kòman w pral mete m nan cho a? Kòman m ap mete w nan cho a? Li pa janm twò ta la pou m mete w nan cho. M tande m pa madanm ou e yon vye kraze m ap ba ou. Men manmi, sonje se ou ki te marye m ansanm avèk pitit fi w la wi. Se ou ki te marye m ansanm avè l, kounye a kisa w te fè la? Ou te pou m tiye m ni mwen ni pitit ou an? Pou m tiye ni ou ni pitit mwen an, kòman m tiye nou an? Antouka men mwen m pap rete, madanm mwen ap tann mwen lakay la m pap rete menm. Madanm ou ap tann ou. Anndan m bezwen w, anndan nou pral pale, ann ale. Mache. Men mache non. Leve non, ou tankou se yon moun y ap fòse. M wè w tankou yon moun m ap fòse, mwen m konnen m pa t ap fòse w. Se ou menm ki dakò tout bagay ki M dakò yo pa fòse m. Si w dakò si e pa mwen k fòse w. Antouka m bezwen ale. Ann fè rapid mwen m bezwen ale. Mwen m pa gen okenn bagay m ap fè cho la. Se pou fè tout bagay karese tout bagay. M pa nan bagay w ap di m konsa ou prese. Manmi men mwen nan kay la. Manmi. Manmi san kilòt menm. Bee sa w vin fè la? Sa vle di Mèlin, mari w pa ka vin lakay mwen? Li vin lakay ou manmi, san kilòt avèk sèvyèt sou ou. Bon se benyen m te sot benyen. M santi m pa byen, m rele w nan telefòn m pa jwenn ou. M rele l, se li k gentan kouri vin avè li. Ou rele l, se li k gentan vini la, sa vle di mwen menm li pa t ka ban m komisyon, pa vre? Sa vle di ou manman m, ou se matlòt mwen tou? Kòm m se matlòt ou a. Men li respekte m tande. La pa gen respè, paske se matlòt mwen w ye. Si w te manman m tout bon m pa te ka pran mari m vin nan chanm avè w. San kilòt avèk sèvyèt sou ou. Men ou wè m a rad la. Sa vin la ou menm? Bon ou wè m a rad vre. Ou a rad? A rad sa ou te pran lari a? An ou te di m konsa se kote zanmi w ale a. Epoutan se randevou ou te gen avèk fanm ou an. Enben Mèlin w ap bat mwen anndan lakay mwen an? Manman m. Manman m sou kabann ansanm avèk mari m manman m. Manman m sa. Ou pa konnen si se manman m li te ye li pa t ap sou kabann ansanm avè w? Manmi ou k menm ki tout sa? M te panse w te manman m tout bon wi. An lè w t ap marye m ansanm avèk mari m nan se pou w te ka pran l nan men m? M te ka pran l nan men w. Kot prèv ou gen? Kot prèv m gen? Wi. An bon. Ou san kilòt, nou sou kabann, mari m avèk bout chòt chemizèt. Mari m avèk bout chòt chemizèt. Bout chòt chemizèt. Pandansetan mari m te soti avèk gran pantalon avèk mayo sou li. Hey! Non, m pap janm ka konprann sa m wè a si se verite. Se nou k pou al di m. Ou menm, ou menm, tan je w chèch. Tan je w chèch. De moun pa ka chita sou yon kabann ap pale? Manmi, de moun chita sou yon kabann, mari w li ye? Èske se mari w li ye? Mari pitit mwen li ye. Mari pitit ou, ou san pantalèt? M san pantalèt men èske w wè m retire bagay ki sou mwen an? Anhan, tout bagay atè, rad atè, men rad, men rad mari m sou kabann nan. Sa mari m ta fè la, mari m te malad, mari m te, mari m t ay benyen? Depi anvan l te sòti, m te gentan benyen l. M te gentan pase krèm pou li, m te gentan fè tout devwa yo pou li. Antoulèka Mèlin ou pale la twòp oke. Ou menm ban m di w yon bagay. Papa rizyèz, je chèch. Ou wè ban m di w yon bagay. Apati de jodi a, bliye si m egziste.